Kòman nou ye? Se yon mesaj m vin fè pase. M pa tèlman vin rete la a. Bonswa tout moun, bonswa moun ki apèn branche yo. M jis vin fè yon mesaj pase men m pa tèlman vin rete non. Gon bri k ap kouri sou rezo a ki fè konnen ke m mouri maten an, y asasine mwen. Se sa rimè a ye. M jwenn anpil moun k ap rele m, ekri m, ap voye yon pakèt videyo. E di kote m yo wè m mouri. Videyo rive, yo fè fanmi an tris. E nou konnen gen 2 pastè ki mande pou yo kidnape mwen. E pou yon zafè de 50 goud, m remèt 50 goud yo, m te di nou sa, m remèt tout 50 goud ke m te mande yo. Men pastè yo, e genlè twouve, Rachel, jodi a la yo kouri bri m, y asasine m. E se youn nan rezon ki fè m fè ti live sa pou m di fidèl legliz yo. E se pa vre, se pa yon verite ditou, m pa gen anyen, m anfòm. E m lakay mwen. E m pa konnen, gen dwa se yon lòt Mackenson, yon lòt pwofèt, petèt kòm se yon sèl la ki genyen. E mwen menm mwen la, m an plèn fòm. Men èske vrèman vre, mwen menm, m gon kesyon m ap poze la, m poze tèt mwen, lè m jwenn tout videyo sa yo, lè m jwenn tout apèl, pil videyo sa yo jodi a, ki fè konnen ki asasine m. E pou nèg yo pran peyi pou yo redui l nan eta konsa, kòmsi m nan peyi m, m pa ka fonksyone, m pa ka viv nan peyi m, m se Ayisyen, pou yon nèg chita laba, ap finanse gang isi, voye gang vin kidnape moun, pou nèg ap pran plezi l, fè videyo, rele gang nan telefòn, mande gang renmen kiyès pou l vin kidnape. Mesye, peyi a fini. Si jodi a, Jimmy Danger ka ap mande pou yo kidnape m, tan dout lòt pastè ankò k ap mande pou vin kidnape m, pou vin pran m lakay mwen. E yo menm tèlman konnen, yo tèlman konnen yo gentan gen plan pou yo detwi m, yo gentan kouri bri sòti jodi a, 8 è nan maten, y asasine m. M sot resevwa videyo talè a la a. M te nan yon seyans de priyè. Pandan m pa te nan seyans de priyè a m fini, m aprann ke y asasine m. Se lè sa a, gad yo ap di m konsa, gon videyo fèk ap sikile sou rezo a la wi, li sou TikTok la wi, ke yo voye la, e kèk zanmi voye vini di yo asasine w. Kounye a yo di m kèt fò m ta moute sou rezo a pou m fè yon ti live, pou m di moun yo m la, m panse m gen fidèl kanmenm malgre sa, malgre ou tande gen anpil moun ki pa vle renmen m, gen moun ki renmen m kanmenm, gen moun ki trè, ki apresye m. Men m pa kwè e sa poutèt 50 goud pou nèg la ta ka fè yon plan la jodi a pou vin detwi lavi m. Jèn gason a flè de laj. Mesye m apèn gen 36 an. E m soti ba. M soti trè ba. M pase anpil mizè pou m rive e kote m ye la. Epi jodi a la pou yon nèg ta fè plan l. E ki fè plan l, ki fè tout estrateji l pou l voye vin kidnape m. M konnen kidnape m nan pap fasil. M konnen al avè m nan pap fasil. M pa yon ti mouton. M se yon lyon. M pa met nan tèt m yon nèg ka parèt sou mwen konsa pou l di m ann ale. Non. M pare deja pou m mouri. M prè deja pou m mouri. Men e pa jan nèg yo, e pa jan Jimmy Danger vle l la, e pa jan Pastè Makès vle m mouri an. E m pa mete videyo a, m pa poste l, m pa poste videyo a sou paj mwen pou evite. Men se fè tris. Sa fè tris anpil pou yon nèg jèn gason nan peyi w epi yon bon jou epi yon nèg chwazi vle lide l di l pou l detwi w. Lide nèg la di l pou l detwi w epi l chwazi vle detwi w. Mesye ann serye. Kòmsi Ayiti pap gen moun k ap ret ladan l. Pap janm gen moun ki ret ladan l. Èske pa gen moun k ap ret nan peyi a? Pandan yo tout ap kouri brike, y ap kidnape m, y asasine m, yo fè sesi. Mwen menm, m pa gen nèg ki ka vin fè m mal mwen menm. Nèg isi twò mechan. Nèg isi twò bandi. Nou pa ka pran yon peyi pou n ap detwi l konsa. Nou gangsterize peyi a nan tout sans. Dayè nou fè m plis mal ki egziste deja. Nou fè m tout mal ki dwe fè. Nou fèmen legliz mwen, nou kraze l, nou pran tout sa m posede. M pa janm di anyen. E m pa janm pale de yo. Nou sezi kay mwen, nou sezi machin mwen, nou sezi teren m achte, nou pran tout sa m genyen deja, mesye. Sof sa n pa t gentan pran se vi m, men kounye a la nou twouve m tounen epi n vle pran vi m kounye a. Jodi a nou twouve li nòmal pou nou vin detwi lavi m. Pandan nou pran tout sa m posede deja. Mesye tout sa k te, m te gen anpil bagay ki te chè nan vi m nou pran l. Pandan tout 3 zan sa nou fèmen legliz mwen. Teren m t achte nou pran l. Kay m achte nou pran l. Nou mete m atè. Nou fini avè m mesye. M pa janm di anyen non. M pa vin pale la paske m pè lanmò non mwen menm. M vini pou moun ki panse, pou moun yo pa panse ke m mouri vre. M pa mouri vre, m la, m anfòm. M lakay mwen. M panse gen anpil nan nou la ki ta renmen m mouri. M konn sa. Pase nan laj nou, nou pa t gentan fè anyen. Lè nou te nan laj ke m genyen la, nou pa t itil tèt nou anyen. M konprann sa. Nou ta renmen m mouri pou m pa pou m pa wè karantèn mwen, pou m pa wè senkantan, pou m pa wè swasantan. Dènyèman m ap tande Bob C ki di yon pawòl ki di si w fèt pòv, se pa fòt ou, men si w mouri pòv, se fòt pa w. Nou toujou gon vye dikton nan tèt nou ki di pòv ap vin pi pòv, rich ap vin pi rich. Tandike nou pa janm travay, nou pa janm mete brenn nou deyò pou n fè kòb. M travay anpil, m fè anpil sa k bon mesye. Ni tou se pa lajan moun ki fè m sa m ye jodi a, e pa kòb Fidel ki fè m viv. M gen, m gen, e pa kòb Fidel, se pa 50 goud moun yo bay la ki mete m sa m ye a. Nan konbyen tan m mande 50 goud sa pou 50 goud sa ta gentan fè yon bagay pou mwen mesye? Sa 50 goud te ka fè pou mwen? Sèt m gen anpil fidèl vrèman. Wi, si m ap ranmase 50 goud, y ap fè yon maksimòm 50 goud. M gen anpil fidèl. Sa m konnen. Men pou moun k ap konstwi, ki konn sa konstriksyon vle, m p ap fè yon bagay pou mwen. M p ap konstwi legliz pou mwen. Se pa yon byen prive, se pa kay m ap fè. M gen kay pou m rete deja. M pa bezwen machin. M gen kay deja. Se kote m ap fè pou m louwe Letènèl avèk fidèl mwen yo. M gen moun pandan tout 3 zan legliz mwen fè, fè 3 zan ki pa janm al legliz yon jou, y ap tann mwen. Ou konprann? Anpil nan nou vle detwi m, anpil nan nou vle manje m, m pa konn kisa m fè. M jis pa konn kisa m fè nou k fè nou vle detwi m nan la a. M pa wè kisa m fè k fè nou vle detwi m nan la non. Kisa m fè ki mal? Nan peyi w ap viv, tout nèg ap regle afè pa yo, m pa wè pèsòn. Tout nèg ap regle koze yo, m pa wè pèsòn. M pa prezidan, m pa minis, m pa senatè, m pa anyen nan yon peyi. M jis yon lidè evanjelik. E tout nèg ou wè ki vle lanmò m yo, y ap mouri kite m la. Sa se yon garanti ke m ba w. Ou wè tout nèg k ap kouri bri ke Mackenson mouri, fòk li mouri, yo vle m mouri yo, y ap mouri kite m la. E nou dwe mouri kite m la. Se nou k pou mouri kite m la. E pa mwen k pou mouri kite nou. Kisa m fè nou mesye? M pa fè nou anyen non mesye. M fè 3 zan m pa la, legliz nou ap fonksyone nòmal. E evre nou pa gen fidèl. Nan legliz nou e fidèl mwen yo ki te vin jwenn nou. Il sifi ke m tounen yo oblije retounen lakay yo. Kisa k gen nan sa? Jodi a gen anpil moun k ap di m vòlè, nou konn kiyès ki vòlè yo, nou p ap janm kanpe devan yo pou n di yo vòlè non. Menm lè y ap fè live nou pa ka ekri anba live yo pou n di yo vòlè non. Nou konn tout kote gang yo rete wi, nou zanmi yo wi. Dayè nou chwazi ap rele gang papa pou nou ka pase, pou nou ka travèse. N ap rele gang tonton pou yo ka ban n pasaj. Mackenson pa stil de moun sa non. N ap rele gang sèvitè entèl, frè entèl, bon kè. Mackenson pa moun sa non. Mackenson pa moun sa. M sèl moun m ye, m konn kòman pou m fè 5 fè 10. M ka fè 5 fè 15. Lè m gen 5 goud nan men m, m pa manje l m envesti l yon kote pou l ban m 15 goud. Lè m gen 25 goud nan men m, m pa manje l m envesti l yon kote k ka ban m 30 goud. Pou m jis pou m ka, pou m ka jere tèt mwen. M fè biznis mwen. Pou se pa legliz k ap k ap ban m sèvis. On nèg ki vle detwi Mackenson paske m pi jèn. M konprann sa. Gon grenn bagay ke m konprann m aksepte l. M se yon pitit san papa. M grandi m pa konn papa m. M gen sèl manman m. M grandi m pa konn papa m, m gen sèl manman m, se sa fè m renmen manman m anpil, manman m bat anpil mizè pou l fè m sa m ye jodi a. Ah. Legliz sa m posede jodi a nou vle manje m pou li a, m gen l depi lè m gen 21 an daj. M gen legliz. M posede legliz a 21 an, malgre m son aple. Sa m ap fè a la, e pa jodi a m ap fè l. M ap fè l depi lè m bebe. M legliz depi lè m bebe. M gen legliz lè m gen 21 an. Aktyèlman, m gen 36 an legliz, mwen pral gen 15 an la. 22, 22 mas ap fè legliz mwen 15 an. M pa fenk vini. Nèg ki vle m mouri yo nou mèt tann. Ou mèt tann mwen nèg ki vle m mouri yo. M ap rive sou nou. M ap pran jenou m pou nou. M ap moute mòn pou nou. Nèg la mande pou yo kidnape m san m pa fè l anyen. Nèg la mande pou yo lage pastè Locha pou tèt 50 goud pou yo vin pran m. Ou konn kiyès ki pran pastè Locha? Si w mande pou yo lage l pou vin wè, paske w konn kiyès ki pran l. Ou konn nan men kiyès li ye. Kòm nou fè, kòm se laba n ap toujou rete, nou p ap janm vin nan peyi nou, nou pa gen peyi, nou p ap janm vin Ayiti. Kote nou ye la pou nou toujou rete pou nou fè sa n ap fè yo. Nou pa ka fè yo. Mwen menm m ap toujou rete la. Kòm nou menm e pati nou pati, nou pati pou letan, pou letènite. E anpil nan nou la k ap pale anpil san Facebook nou p ap manje, nou p ap bwè. Mwen menm non, m fè 3 zan la e pa Facebook, e pa Facebook ki ban m manje, ki ban m bwè. E pa live, se pa legliz ki fè 3 zan m pa gen legliz, m ap fonksyone nòmal. M ap viv byen. Sèlman sa m te tris, m te chagren, paske m te gen ministè m ki t ap fonksyone epi l kanpe. Ok. Jodi a, pou 50 goud la, n te vle manje m nan, m remèt tout moun ki te ban m 50 goud, 50 goud. M pa bezwen l ankò. M ap fè legliz, m ap konstwi l. E pa bliye, nou gade nou wè nan yon tanp m ap fè sèvis la. M gentan fè sòl, m met poto, m koule makadanm, m fè kay, m fè kay pou biwo, douch, m fè depo, m fè kwizin. M pa t gen fidèl lè m t ap fè yo a. M pa t gen fidèl. M potko gen fidèl lè m t ap konstwi a. Legliz de lèzanvwaye m responsab li depi lè m gen 21 an daj. M te gen 21 an lè legliz la la, lè legliz la fonde. M pa t fondatè, yo te rele m ladan l kòm pastè, m pa gen vokasyon pou pastè. M te rele lòt pastè ladan l. M pa stil de nèg ki renmen mo moun ap rele moun pastè a. M te rete ladan l antanke pwofèt. M ap goumen anndan l jiskanoujou. Nèg yo fèmen l pandan 3 zan lan tèt yo panse m p ap tounen ankò. M konn sa nou gen mesye. Mesye lidè k pa vle wè m yo. Jodi a tout emisyon radyo, televizyon k ap fèt depi se evanjelik de Mackenson sèlman yo pale. Kounye a tout pasaj nan bib la chanje sou Mackenson k ap mande 50 goud. Tout emisyon evanjelik ou tande, y ap pale de moun ki mande 50 goud. O lidè pa ka ap mande konsa, ou pa ka manti, blofè yo ye. Vòlè yo mande pi mal pase m. Depi gon emisyon k ap fèt, se emisyon evanjelik, pa gon lòt moun y ap pale de li Mackenson. Ni sou Facebook, ni sou radyo, ni sou tele depi misyon emisyon evanjelik li ye, nou pa gen lòt moun yo pral pale de li Mackenson. Jodi a la gen anpil nèg ki ta kontan pou m asasine, pou m mouri, mouri mesye. Si m mouri nou pap ka janm pran plas mwen non sou tè a. Sa m ap fè a nou pap janm ka fè l non. Sa m pral fè yo la nou pa janm ka fè yo non. Dèyè avantaj m gen, m ba nou tout libète nou. M pa fè mirak live ankò. Depi m pa fè mirak, m fè koupe live yo. M pa gen okenn maladi live ankò. M pa fè kokobe live, m pa avèg yo, m pa fè yo live, m koupe yo. Pou nou, pou moun pa vin di se, m koupe tout sa yo. Jis pou nou pa pale. M fè sèvis la live, an dirèk. Kon m rive nan pati ke m konnen m pral touche malad oubyen m pral fè gerizon, m koupe l. Site non m se pou moun ka konnen nou, pou yo ka pale de nou. E pou sa n ap site non m konsa? M pa wè sa m ka fè nou non mwen. Site nonm poukisa? Depi nap fè nou sou Facebook Mackenson, nou sou radyo Mackenson, nou sou televizyon Mackenson. Kèlkeswa kote n ye a se Mackenson. Lè m onksyone, lè m gen onksyon Bondye sou mwen jodi a m pa fè mirak live ankò. M toujou di yo depi wè m rive nan faz sa koupe l. Pa mete l sou Facebook pase moun Facebook gen dwa panse otreman. Ann kite l, ann fè l, ann fè sèvis yo, ann preche, ann dirije, ann adore. Ban m pwofetize, men kon rive nan faz ki pral gen pozisyon de men. Gerizon e mirak, m ap koupe l. E sa ka rive n pa janm wè m ankò sou Facebook la tou. Nou poko janm konnen. Aprè reyinyon avèk konseye yo, sa ka rive legliz la n pa janm wè l. Paske m pa pral vin bay nèg detwi m mwen menm pou yon monnen, pou 50 goud. E pa kapab nou kapab non mesye. Manti n fè. Manti. Nou pa kapab. Nou mèt al vann Bondye jounen nou pa kapab. Jezi, Jezi mouri. M konn se sa nou pral di Jezi te gen misyon pou l mouri. M pa gen misyon pou nèg asasine m. M gen misyon pou m travay. E m ap viv 90 an paske m se yon plezobist. E nou pa ka detwi m mesye. E m p ap kite peyi a pou nou. Nou te manke fè m kite l deja. M manke ale wi. 2020, 2021 m manke ale. Pase mwen pat gen le chwa se sèl fason pou m te viv se kite peyi a wi. M rete. M di se la a. Se la a m ap rete. Gon grenn bagay m ap di nou. M ap di nou sa tande l jodi a la. Petèt ka gon moun anba live la la swa yon lidè oubyen yon nèg ki gen legliz. Swa yon m pa kwè yo konnen. Wè jodi a se mwen. Nou bat bravo? Pa bat bravo nan malè yon moun. Men m pa konn sa k malè a pou mwen. Jodi a tout nèg vle manje m. Tout pastè nèt vle manje m, vle detwi m. M pa yon visye non. M pa janm manje kay moun ni manje nan men moun non. Sèl fason n ka doti m se tire m. Men se nan jou k pa pou mwen an, jou k pa mwen an m pa konnen l. Sèl fason mesye pastè yo nou ka fè detwi m se sèl fizye m. Pa gen lòt fason ankò n ka detwi m. Avantaj ki genyen an, nou pa vle wè m, se mwen n ap toujou wè. Nou vle kidnape m, se mwen n ap toujou wè. E lè m di w, e pa mwen an, men yon fidèl mwen, m garanti menm yon fidèl mwen. Menm fidèl mwen, nou pa ka fè anyen. Ale vwa pou mwen menm. Menm fidèl legliz de lèzanvwaye nou pa ka fè anyen. Pa vin pale m pou Mackenson. M pou blag. Retire sa nan tèt nou. Retire l nan panse nou. Mackenson sa pa yon piti jan n panse a. Pa panse n ka vin moute nenpòt jan. Nou ka fè nenpòt bagay. Pa panse nou ka manje m. Pa panse yon bon jou n ka leve n detwi m. Mesaj te vle fè pase. Mèsi. Mèsi ak tout moun. E ki la avèk nou. Mwen kontan. Bye bye. Au revoir. N ap kwaze demen dimanch nan legliz. Di nèg yo legliz la se nan Dèlma 19 li ye nan ri Pyelo menm ba a. Pi ba a la. Si yo vle m ya vin pran m legliz la. M ap tann yo. Bye bye tout moun. Au revoir.